C'est ça que fait qu'un jeune garçon qui est au matin, il cherche un âme, et puis il a tout fait. C'est parce que, oui, il n'y pas qui fait, et puis toute autorité aurait été abgadée. C'est ça que fait le zikette. Pour que je aura, pour que je puisse connaître, pour que je puisse populaire, pou c'est pour que je marcher fisier. C'est parce que tout ça qui a fait le crime, c'est comme ça qu'il pas fait. Parce que je ne exemple qui traces sur toi. ou ban nouvel. Port-au-presse ge komise gouvernement. Mwen pa chanm dan de pale de komise port-au-presse, mwen pa se pa gen yon. Oui? Men gen yon tout kote, yon? Oui? Gen, gen lèm manke branchè. Ah, gen tout kote! Oui, gen tout kote. Mwen frèchement, si m kwa sa seman avèk komise, m ap di mentil pa komise. Ase m barè komise, m patande okèn aksyon ka pose, gonti gon, fransè ou toujou ap itilize metè aksyon publik an mouvman, Pas aucun mouvement. Ce c'est pas des commissaires, franchement. Non, les commissaires gouvernement de côté. Les gens qui n'ont pas de travail, sans doute. Même si j'en ai rempli l'autre boîte, même si j'en ai rempli l'autre fonction, il y a des gens qui n'ont pas travail, il y a des gens qui n'ont pas de travail. Mais vous mettez là pour ne pas travailler. Quand même, son travail, il y fait. Donc, il y a des gens qui souhaitent que soit nous, ils soit ils mettent le focus sur le travail parce qu'ils sont plus à l'aise, ils ne sont pas cittés parce qu'ils sont plus facile à décider pas travailler. Mais quand même son travail il a fait, pas travail son travail. Ou d'accord avec moi? Son gros stress lié à leurs organes sur son travail. Oui parce que là ils sont pas capables de travail. Bon Kounia y a la Marcus. ou d'accord avec moi que pas travail son travail? Oui. pap pas de travail quand même son travail. Ou pap pas travail son travail il a fait. Son travail pas travail son travail. Kounia, pas demandé quoi pour m'expliquer mais en résumé pas travail son travail. Donc vous voulez dire, et travail mon c'est choisi par travail. Exactement, voilà. Voilà mon frère. Il côté moi connais quelques magasins au mon pour dormir sous cabane pendant plusieurs temps ou juste coucher son travail. Mm -hmm. Avec il dire là travail là son travail. Oui. Et mais on oui. note oui moi d'ailleurs m'a connu sou, sous sous tomber sous notre ça tout quand même c'est pour tout citoyen ici où on le met pas capable Marcus mm -hmm. et non seulement ça tout on vient pas ensemble avec la population parce que là, est notre là au mais quand même nous-même nous, nous gain pour nous venir pour nous commenter pour nous pour analyser pour nous permettre de comprendre choses. et puis bien puis là toujours capable mm -hmm. bien bien mettez souligne pour pas faire des ordres Mm -hmm. pou komisè, pou la justis nan peyi da iti, pa pren sanksyon konti yo. Bakus, mwen son mm -hmm. rev, son rev mba 6.20. Pou mwen la justis peyi, ma pren sanksyon konti moun. Oui, oui. En toujou di sa iti ya, yon nan problem, yon nan eleman nan problem en sekurite ya, se si la justis ki pa fe travay li. A lez. Poske gonsen yon neg la kap fe de zon, se si la justis, il pour le ton côté il va pas gagner tout et l'attitude ça pour la page en toute impunité donc ça veut dire la justice qui va faire travail il y a tout le monde mm -hmm. il jouer dans l'insécurité que on a vécue là tout donc et, bon nèg bon, tout c'est parce que vous connaît, il n'y a pas qu'à faire un qui fait on continue à faire des autres mm -hmm. donc c'est parce que c'est des touchables qui qui fait continue à faire des autres et donc la justice là lui-même s'il te fait travail ne n'a pas dit pas gagner sécurité mais il va pas ça c'est sûr que le parle comme ça. Mm -hmm. Et là si ça tellement n'apparaissent, vous imaginez des étrangers Foucault à sanctionner des mondes pour nous et mm -hmm. pas seulement sanctionner pour sanctionner, yo sorti des rapports. Yo identifié des mondes et les gens yo des descend en Haïti, gars qui en Haïti, gars qui ont été à l'étranger entre Haïti, retourné à l'étranger encore. Ça mm -hmm. aucun Sanction de la justice haïtienne, vraiment. Ou bien, le, le y a ordonnance qui sort qui dit « Un tel doit juger devant le tribunal criminel. » Mais on ne va pas sentir aucune poursuite en réalité. Toujours qu'on commet gouvernement changer après, chaque ordonnance ou bien décision de justice qui relique. Oui. <laughs> juge ça, tu fini son dossier, il finit en ordonnance-là, et pourtant de il y équipe qui dit « Persécution, persécution !» Gou la ki vini nan la presi, bon, nou mèm se batay, nou kon batay, nap kontinye batay, et tout sa ou se persekisyon apre se vwa, et pi se gado gade, se pa juj lan nou. Se pa juj, se ou ket juj lan mènen, se pa lèl palansan akè apre sa lpren desisyon. Yo dous son desisyon politik, et apre sa, tout politisyen, kit sak te volè, kit sak pat volè, sa ki nan pou vwa ak chè la wè. Hmm? Yo aranje yo makis, jenyo yo jenyon antot, yo kase faye kouvri sa, e kom si se juj la menm yo merite, fure nan prizon nan plasyo tout. Bon, nan sistem justice an hait e, bon, si, monsenye de Gopal To, monsenye avok akite juj tou, ki toujou rete nan sistem. Nan kite menm, e ministre de la justice, nek sa osede nek ki gampil pouvoi, e se yo menm ki met la justice an hait. Bon, li pa nese se akimbo al site nan moun jodi ya, men... Depi euh, sa fe an nesecite m ka toujou fel. E nek sa yo nepot ki dosi otan de ya. Depi se sou yo rive mm. ou ka blanshi. Nenpot jan dosi an waj. Mm. Ou bien nenpot jan louj. Mm. Depi se nan men. Nom sa ki te ansen meni justis. Ou bien nom sa yo ki te ansen meni justis. Ki te ansen direktor general minister. Mm. Ou bien ki beyan tout avokat gen. Ou bien ki... ki gen bon zami juj, ki gen anpriz sou juj la, epi se nan men nom sa ou bien nom sa yo, dos yo tombe, menm si lte ouj foko. Ou men komanse chante blan blan, pli blan ke nej. Ne yo a blan chou. Lave de leson. Leson de lan yo. Makis, goun gran diferans pou nou fe. Leson de lan yo, se pa tout peche lka blan chou. Non, non. Nan la bib, nou li, nou kompran, Il y a un péché contre le Saint-Esprit. Sous le péché contre le Saint-Esprit, il bah, n'y a pas de bon, il bah, même. Mm -hmm. Et même le sang de Jésus, ça te venu te laver, Alléluia, bon Dieu. Mm -hmm. Eh bien, c'est même la Bible qui dit ça, le péché, c'est la mort. Il dit il y quand même pour pécher. Quand même, exactement. Ça, ça extrêmement important pour nous comprendre. Péché, il comprenez, laver, mais oui. en les conséquences une conséquence Wap subi konsekans peche ya. Mm -hmm, mm -hmm. Me, la jistis nan peyi da iti. Gede kout klo waksyo koun bay vakamon. Gede kout klo waksyo bay edwak dile. Gede kout klo waksyo makyusyo bay politisyon rat do kale. Mm -hmm. Ne glafin kebe letal dech epi el. Kote jesu chita si adwak papal nan siel la. Li di leten el, gadon kou. Mem chesi sezi. Oui. Mem...

ils sortent ensemble avec elle dans la prison. Parce que c'est lui-même, seulement lui doit signer sous le canal. pièce ne pas retirer l'argent pour juger là. Ils sont venus à la prison. Ils sont arrivés devant le Ils sont yo ils sont yo ils le rentrer pour retirer l'argent. Et puis pour le pote, après ça pour le mettre dans la prison. Et puis après, ils faire jugés. jugement. Non, si ça a passé sous la tête. L'éternel pa n'est pas capable Mem satan le diap dil bale, iba ibagli, menm nan do se sa. Li lave men, waye satan le diap, ki kwe konti do kap fese si. Men, gede, gede bagay nou fe, satan pantan, kote le chita nan, nan lanfe ya. I di ket moun sa ogele son, dezyem lanfe yo bezon. Vin kreye met sou sak gen la. Mdeja pa kasi pote chale ya. Ou ka kou kreye. Si certain que, ya, en, ki, pou nou rezout probleme ensekurite ya, ki liye avèk oban lout probleme tou, Fok nou yon sistèm justice ki fò. E tout moun kon parol sa ki ekstèmè important, la justice eleve yon nation. Kè yon respekte nou, sin vle kè yon goun peyi ki ap fè progrè, ki ap devlopè, mm -hmm. sin vle kè yon goun peyi ki pe kèmpe yon bagay, fok la justice ap fòksyonè, fok gen justice kabren la den. E, en Haiti, nou yon goun problem de justice, pòs ke tout ma yon kè nan chèn justice la, gen problem. La polis gen problem pal. Jij yo gen problem pal yo. Avokar yo gen problem pal yo. Donk tribunal yo gen problem pal yo. Prison yo jodia gen problem pal yo. Avedi tout sorpre kom eleman nan sistem nan gen problem pal. Komon vle pou jodia, ou di wap batay kont korupsyon, ou di wap batay kont banditis, pou tan, pa yon gen prison. Men ki sa kouvem ki wap batay kont banditis avek korupsyon? mais ko bité a dit au moins faut ta prison Il on va le mettre faut ta construire prison ou bien sak te la craser ou recampé yo et nèg on appelle que tellement intelligent nèg yo shit ta craser prison le nèg yo craser prison et pas seulement la police il y a pour retirer dans espace là non c'est que nè nèg yo voit un message aujourd'hui yo pas pral en prison et gens qui affilié avec yo pas pral en prison non plus donc c'est ça yo voyé eu bah, comme et message Malheureusement, l'autorité qui a battu contre les bandits mm. et la corruption, non seulement vous ne pouvez pas construire la prison, a dit ça ici a, mais vous ne pouvez pas construire le cimetière non plus. Ça veut dire que vous ne pouvez pas envisager ni tout, vous ne pouvez pas envisager ni arrêter. Il y a plein qui dans la rue. Ça veut dire que vous avez côté et il laisse un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Tout le monde n'est pas en train de. Ça, ça Mo mèm, Marcus, Marcus, e pa chak jounmine lamdou mwen fè fèm nan? E, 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 mwen mèm, mwen mèm okey, lò a re ton bodi koutou wale mè tel la final. Okey, utou yel, koutou wale mè tel la final. Kikote. E, e, ba mge koun ya. Pouta pase, okey, an pou egzap Marcus. Jou dèjò di a moun kamba akose sekirite wapase mwobi. Gon seri de espas ou te ka al fouye tou mete yo, se gang yo kontrole yo anko. Mm -hmm. Koun ya, eske Samba lakay, premier-ministre la, e Premier la nap fouyon tou devan vila nou vide yo? Non, baka mete yo la. Ki kode nan mete? Ki te o vivan? Non men sa, moun nou ba kompren vre, se ke, moun si, nan ap gade kote gen eksperyans ki fet nan batay kote banti. Ok? Mm -hmm. Eksemple, Salvador. Prezident Salvador a ki sa l fè, an plus de an ban lot mezyo ke l pran, li konstu yon nan pi gro prizon genyen nan Amerik Latin. Mm -hmm. E se pa ne pot ki prizon, son ba yon modern. Son ba yon 31, ou ka, ka rezyon fè 20 an poske ou gon ban travay kou ka fande nan prizon. Yon ka pran ou metyan nan prizon, yon bon travay pou fande nan prizon, e son ba yon tout a fè modern. E yeah. li konstu yon prizon, ki ka pran moun tout bon. Ki ka pran apot 40,000, 50, 50,000 50, alez. 50. se an pa oblije pil sou pil. E sa son gwo investisman li, e se sa ki di ke e prezident batay kont banditis ak e, ko, e korupsyon. Klee. Dok se sa li. Dok, i sit la bon bawe ki inisiativ ke negi si apren, mm. bawe ke negi yo konsuy ni brison, yo pa konstuy, menm si miti yo pa konstuy, bon si miti yo ase me klage l kon sa pou just for fun, men loga di vre negi yo pa montre ke pral batay pou tou yo ken bandi non pli. Son problem eh uh -huh. oui. ou, ah, mi. Mm. E mi, Marcus... Kon te moun sayo, alon ke la jistis nan li men, ni son pili important, nan kan gobatas ak do menen kont banditis ak impunite ak korupsyon. Korupsyon api, ekzateman. Ah. E eh mi, Marcus, fan adre nan not lan, mba kone si <laughs> <laughs> ou se administrate? Sou se administrate, foun veye! Foun veye! Pase, minister la jistis,

Franchement, je pas à comprendre. Non, non mais il y a une oui. autre là. Je hmm. obligé, oublié, je temps pour me regarder que c'est authentique. Uh -huh. Et finalement, ouais, que c'est authentique. Mais je me demande de, si c'est une, -ce une blague. Non, non. non la? Ou si j'aime qu'on a deux lagas qui ont filmé depuis la soirée. Mais les lagas, c'est depuis 30 ans. C'est une bouteille qui m'a échappé. une bouteille qui m'a échappé. c'est Poisson d'Avril.

oui, parce que nous notal avons que nous demandons à tout le monde qui a utilisé les réseaux sociaux pour faire preuve de vigilance et de responsabilité dans le et le contenu par eux. Pendant que avait a respecté l'article 6 décret lundi 21 novembre 2017, il oui. a accordé à l'État monopole service télécommunication qui recommandait que télécommunication. télécommunications Oui. Et alors captrouver le public, sécurité nationale mm -hmm. et relations internationales morales, les bonnes mm -hmm. mœurs ou la vie normale société a. Mm -hmm. Donc et... institution yo, mm -hmm. mm -hmm. donc yo pas yo pas acheminer que mm -hmm. ça veut dire et l'état by bah, être on, on, on doit là pour que li okay. et, bat pou ke li interdis, bo pa interdis, nan pou ke li pousuiv moun sa otorans. Bon mzou, men leta tou, li pa wè mem atik sa nan, li pa wè atik nan konstitisyon ki di, yo dwe garad si sekirite popilasyon, yo pa wè sa. Pase, komisè a, se moun yo ki fè videyo, biye gang yo kle yo fin touye, pi yo fè videyo a yo patay. Gen videyo ak vin jounou ma ki swa, un kote l soti nan. Se wawè lwi. Bon, e... Mwen men pa panse ke vou lèm nan se plus la liye, no? En realite. En realite, e, goun term franse ki di, metre la, la charoui avan ah. le beu. E charret la, avan bef la. Poutan se bef la kapra le charret la. Bon, moun ki... Eseke se charret la pou mette an van, men se bef la. Se si se bef la kapra le charret la, charret la pou mette an van. Eksatèmou, sa seke. E, li important ke l'Etat pren de mesur nan kat batay kont bandi. E de ou pale de mezu di urjans, soube etat di urjans, li ka ale nan restren an non seri de liberté ki ou moun genyen. Mèm sa tou. Mèm sa tou. Sependan, e, eske se sak dwe koman se fet avan? Pou nan sak pou koman se fet avan, e, se konsidere ke, ou pa ka pren gren ti mezu sa, epi ou panso pral batal kon gen. Se pren ansem de mezu, leta chita sou sa, e se pou sa rempli l fwa isi. A mande ke, yo kampe, institisyon ki releye, konser nasyonal de sekurite ya mm -hmm. poske li men ta kapap djou men ki mezi yo pou pran pou kapap bi komanse atake probleme sekurite ya e chak joul apge pou lichita sou sa se li kap bay rekomendasyon e otorite santral yo ap su rekomendasyon yo mm -hmm. donc ti gen mezi sa e kom sou la gelan lèl wal ton ba ate an e pap fet poske son ti gen mezi li plis paret an provokasyon, plis paret an boudé li plis paret an moun kap kache an kompetans li ke on l'Etat kap batay kont gang, kap pramezyon. Fè fè kap fèwout sèvi fè kolè. Kap e, fèwout sèvi kolè. Et d'abord l'Etat supposé, et ça l'est extrêmement important, assurèl ke goun volume de loi, bon, an di dekret, parce que pa gen parlement, de dekret ki alè nan sènsa et ki bal pouvoi, ki bal kapasite pou ke li aji nan sènsa. Ma e wè je... talè y foukou. E wè mm -hmm. justement, Transition ça, nous, Liban, nous, opportunité pour nous légiférer sous question ça, eux même Bon, je ne pas légiférer parce que nous ne parle pas, mais prendre des décrets. Des décrets nous disent comme ça que, bon, n'a ça, pour nous parce partager parce qu'effectivement, Liban, ba e ils ont aura. Nous ne pas faire ça. Nous partager peux pas partager ça, comme vidéo. C'est plus sur Liban, ils ont aura. Mais qu'on y là Mais qu'on y là, Marcus. Mbako, wè, sè trè bie. Mè, pouf, jank wò sò so di ya, sè bè f la pou gen van. Oui, bon, mè soupe mè fini. Mè mm -hmm. ap di moun yo ke, dèzèm baray, fòk ta gò moun dekre, apre lò gen parlman, ya, yi transforme lè an loa. Mm -hmm. Ki di ke, nèk sa yo, mè ki sa yo e. Yo? yo se bandi ou bien yo se teorist. Jodi ala, e nou kap pale kap zi negyo se teorisi, men bagon lwa ki define ki zi negyo se teorisi. Kler. E zi nou pa, negyo gen te gen ou a menman la justis pou nou zi maban apte teorisi, pou nou zi maban apte teorisi. Ou mwen sel, fok ta gon dekre ki pren. Ki di men, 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 aksyon pou zek ki djou se teorisi. Nou dekrete ke se son de kriminel. Nou dekrete ke se son de zenmi de la republik. Nou dekrete ke nek sa yo n'importe côté nous au début des de la République n'importe si n'importe n'importe si monde qui joue le négé ça pas dit c'est ça pour la transition anti fait justement et c'est l'opportunité que nous gagnons chaque jour pour ça monde qui n'a c'est Chef chaque gouvernement tu ensemble on dit qu'il y pays a on ensemble de décrets pour l'instant pour le parlement et pour être capable et bah on commence pas bah réponse ce niveau ça donc je dis, là dès un décret nous dit qu'on sait que toutes ki ilegalman ame ki gen yon zam gwo kalib, li son teoris, li merite, li merite 30 an prison. Mbakon sou kompren. Donk, sa yo ekstrememan important, se sa mre le mette bef la avan charet la. Fwa kou komanse sou ki bazo pral pi nyon moun, e panan kou pa vreman gen provizyon legal bou zan. Ou pral alon grenatik pou di ki pa menm forceman gen li anvel, jist paskou bezwen, fe an... ou bezwen repon pe tèt avèk yon provokasyon se lou mèm mm. ou bie kache yon kompetansou. Donk, se si lè ta pa le jiferi sou ba e sa, se si lè ta pa pren de mezyou kon sa, lè ta ap montre nou ki li pa ka aji sou insekurite ya se kler. E wè gay koni ap koumè avèk lè si vol te se petè ap koumè ap koumè atu, sel la vèritableman negot adou montre yon util foko. E ki temè sou kon bagay? Kite maksou kon bagay. Lè ke ou se l'Etat, se vwe eveneske te fen ou si, men ap degaj ou nou nan de minute pou ki nou kapab e, pali ansan mavel. Nan lopè yo, Makis, sigon aksidan, aksidan ki fet la, nan blok la, l'Etat get an anjel, imediatman aksidan fet ba ou, ambulance la police pompiers, nos titans, tout coûte yo est arrivé et yo assurer pour image pas absiculer Parce yo gen moyen pour contrôler tout e -e -e image que on a partagé, ça ça que on a etc. mais vous bata pas le rete ou dou pas partager image et puis kounya la, Aksidant fèt, se sitwanyo anko pou kont yo kap degaje yo pou yo ede moun, pou leve moun, pou sove moun. Ofiziad fèt nou espas, mou ka komprende se malè pa gen klakson, me rapidman la polis gen tanrive, responsab nan zon nan gen tan ateri. Koumye fwa kon te de ofiziad fèt so anon l'ekol, os Etasouni ou byon l'ot kote ou imaj la kon rive jwen nou. Il n'y a pas arriver et jouer nous. Parce que l'action passe passée, rapidement, l'autorité a débarqué. Elle a pris le contrôle de la situation. En même temps, tout le monde qui fait ça, ils ont l'autre équipe qui a poursuivre les pour Oui. oui Est-ce que vous Mais ouais. nous, on dans le pays d'Haïti, comment vous comprenez Les gens, les gens, les qui débarqué un bon matin, dans le département de la Tibonite, les gens pour sonder, Li fizye plis pase san, chef yo ki debake yo plis sou fe show off ke reglon bagay serye, pase an von pase moun lod, fwo gade tet ou esko pren responsabilito. Dok, plis pase kejou, gang nan pa ko jam jwen yon repos proporsyonel para po a krim salte feya. OK. Ouais. Gang nan la fait, a continue à tuer toujours. On peut comprendre et l'image ça y a vienne le monde yo traumatise au sept mais qui ça nous fait pour nous traumatiser gang parce que d'abord c'est contrôler gang nan. Balis ça le mériter. Mm -hmm. Et immédiatement ou a bal sal mériter. on pas cacher d'où Trois quatre opérations la police a fait. Tout monde a eu une belle résultat. Zafen pataje video gang kote wap wabagay kon sa. Ou pa kote kot, kot gang nan pral ka reziste. Bon pap ge gang nan kon. Se paske ge, anpil gang ki fe video yo ap mil disiplye kon sa. Mwem mwem baka chedou, kesyon gang, m, gang e, e, ap touye moun, se pon video kam si, pou le bon plezi, mwem kon wey kam si jan mwena pataje, mwem pataje. Daye mwem mwem baka wabagay zaf. Mwem baka chedou sa. Men, l'esensyel, avon di, papata, jè administrate, goup watsap, patati patata. Bon, men, mè, administrasyon l'Etat yon baka kontrole, lade yon ap vole matè midiswa. So. Men, moun yo la, wè, oui. men, moun yo sam avek komisaya. Men, trwa konsey presidensyel la, nou yon site nan vole, yon la. Men, yo, goup watsap la, o moun ta fin itiliz yon watsap, makus. Li pataj yon baga apre sal kase sim nan l'EGT. Dok, koun yon la, gade ki kati te tan pral pran pou mene anket, pour jouer une source là, avec mm -hmm. même une autre présence dans l'administration, il y a des ordres là, il y a, a volé une corruption ou un ça s'est fait au service colle, il y a la bonne nouvelle. Depuis qu'il est a une de expertise comme ça pour contrôler les communications, même site ce qu'on a tel pas sécurisé. Non, mais bon <laughs> seul côté, bon côté, je veux <sighs> comprendre, vous m'entendiez, je veux que que vous nécessité effectivement. D'accord. nous gêner gangue, au niveau ça, parce que vous a des gangs, vous avez des gens qui viennent gang. Mm c'est pour le capable d'avoir aura ou pour gagner nègou pas même connait il prend zamnil c'est gang et puis premier ça le fait le fond vidéo Il monde il tout le monde oui pour tout le monde qu'on le parce que prend plaisir dans ça la cherche un aura mm -hmm. mais, si mais marcus c'est na... dans sens ça on comprend que gagner on nécessité pour ne pas avoir un aura bon. ta... mais marcus mais, premier ta... bagage qui supposé Je ma, ma fini m'ap fini rapide Premier bagay qui suppose fait, sak fait gang ça sa fait sak fait on jeune garçon ka levé au matin, li cherche un âme et puis l'a touillé. C'est parce que l'wè, gon pa quette l'autre ki fait et puis toute autorité au rete ou C'est ça qui fait l'iquette pour me kage ora, pour yo ka konnen pour me ka une population, c'est moun pou me mache C'est parce que tout ça li wè la avant l'yo, a fait crime c'est comme ça yo passé par chambre gon exemple qui trace sou yo.

L'Etat ka vle batay mm -hmm. kont li. Men sa m lè le di l'Etat tou, defwa lò pa gen lò ki kapab permèt ou kombat bagay. Sa pwoske, se dò ap seksyonè ou moun ou dò ap etè diyon bagay, se sou ki baz. Se pou mè kèsyon ap pou zo. Baz la se ki sa li. Se eske son tekst de lò ap pralè, eske son dekret, eske son kote ou di pi gaw fel. Se pa yon kote ou di pi gaw fel ou pa ka seksyonè pwoske yon pas pa pwoske yon fos moral. Se mm -hmm. sa kvel toujou pi important pou ke ou mettez des lois avant ou mettez des décrets avant mm -hmm. et à défaut de ça y ou fait des sensibilisations avant mm -hmm. ou qu'a dit population entreprise souple et ça c'est pour nous la bon et de me faire tel bagaille. comme oui. l'état exactement ça veut ou dire ouais. sensibiliser population ouais ouais Marcus si c'est non ligne ça y pas est passe à il t'a passé oui Se kom si ne gye vin montro yo gen atik pou yo rale yo gen, yo gen se si Etadis ke menm konstitisyon sa di Dwa al edikasyon, dwa al la sekirite, dwa al la sante Yo ba am respekte Se kom si ma pasan gwo pon yet sou ou se men klet Man ti, gede nivou rive To kriminalite a telman monte Se sensibilize ou sensibilize sitwayan pou fel pren konsyans Se pa pa se kom si mge loa mbo Loya ou bat jen mrespekte Kom mwen te ka kompren Jounen jou di wap gade voli mgen ou gen an peyi da iti c'est voler vidéo qui a oui mais quand il a là la, la police faire le fond opération tout ou après si c'est pas ça qu'il y a partagé. C'est ou Marcus ou qu'on un groupe ou tellement qu'il y une vidéo il y a 4 pays il n'y pas sens et non seulement ça tout ou il y ni ici vous comprenez ou, comprend? ou ni Haïti ou avez en République Dominicaine Haïti maltraité encore oui mais et où qu'on est et ça fait ans Gon vide ou mte gade, e, e, e sa te pase nan, mwen kwa se nan zon, e la salin, mm -hmm. kote, mba son ye si se de goup gangit ap gome, e, gen yon ki tse yon lot, e sakte yon lot la li, menm li, li boule li, e pi l fe vide ou kote la manjil, mm -hmm. la manje vyan ni. Ndi ket, nou bat dwe yon tri la. Gon kote ba sa pral menen, mwen, Mem, nou, mem nou, nou kap ak a jiril. Mdou 2021, jovnel pap menm kou moun. Diket, e mbat kont si se te osi vit, an 2024, e ou bi an 2023, kote sa rive an pil, menm dediket, wè la, pou negap fe video kote la ap manje moun, se de baga ki pat suppose rive. Se katoujou gen de moun kap ka manje. Alors, de neg ki touye menm ki desi de manje neg la. Ba, e, ba, le fat ke video bon, fat, li pral un impact même sur les pays Après, ça ça kivi c'est que Elon Musk partage un fake news côté y, -y, y, y a montré que haïtien a boulé moun pou manger et et les haïtien comme cannibale sur réseaux sociaux donc est-ce que ou côté ba l'arriver donc ba a pas dépassé li c'est de 4 deux groupes gang k'ap bataille youn martiriser no? l'autre non là le nan niveau image pays côté Elon Musk qui se nèg met X-Twitter, ki se yenè, ki plis l'ajan sou la te, ki fon paket bagay, ki ap pou se koli. Pou monsye ap pataje an fake news ki prezante Aïtse kom kanibal. Hmm. E, video asè, vwe se pa de video ki te fèt an Aïtse. Men sa te fèt an Aïtse. Sa arrive an Aïtse. An ban Aïtse an wel. Se le bagay ki pat suppose arrive ou asè depi le videyo sa kem te gade, a te gen den mezo ki te pren, jodi an patapla. Non, mwen apre gen den mezo kap pren pou nte evit, jodi an patapla. Se pou an se ke nè yon ki te rezo sosyo li pou tout moun kon sa, bonzi, e pi koun ya nou yon kote kote tout nè kap fe live nè yon alèz, mm. e bi lè san deside ke... Ouwi, e kom si se nou... Se kom si se lè pep ki yon pre telefon yon mè devan gang nan. Mè mè sa kwa l'istwa? Mè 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 Ou ka kompren ma kis? E kon la bagay tou. Le nou menm ki piwou nan letan ap vo le, paske map kli ansan ma, ma vo, jodi a gang ou gen nan peyi ya yo pa kale pou kont yo. E san so kompren ma kis? Yo pa kale pou kont yo. Le gang nan kapel dou intel te bali zame pi, yo wè la pou kontinye mache monte desen nan peyi ya. Le vin santi se menm moun ansan ma ven liye, konyakye gisa pou pral ka trase. Dok, Fonèk yo komanse nan komanseman, yo pa ka apatake nan moun daye pi yo pranpozy ap bayi rezintaman ti. An al palansan avèk vènes, pase gen lontan vènes ap soufri souling nan, pou nou konè koman sityasyon ayè nan depanman lati moun it, padan not sa deyo ala, petèt moun yo pa. A ve di, pli mè pou la pa kite l relè, yo ap tou yo, yo ap manje moun yo, epi lè ta la, yo, yo ap fè semblan tout bagay ap pase mi, pase pa gen videyo krim epi krim, yo ap manje moun. Nan ple idayit si fòm do Markus, sa souvan fèt ou, Sa souvan fèt, gède moun ki la, gò moun ki di, a ah, kebe sa pou mwen, pi sa otot de a fami rayou. Mm -hmm. A fami rayou. Mwen mkone gò fami. Lò te de, de gen, le yo yo te ge yon, yon, yon tiga son. Alo, se mm -hmm. te premye piti tiyo. Ki ta prale nan egzame, nan egzame sertifika, yo te nan menm l'ekon. Pyes, lot nan fèm yon pa a chè moun konè sipitit la brel nè gzame sertifika, nou? Hmm. A pa de gran moun ni. E lèl brel nè gzame, basè nan epok sa, se te an koulè. Mi se leve byen, bonè nan matè. E lakay la, wè, lè vini. Yo pal ansèman avèk gran moun, wè, wè, yo vini lakay la. pou mi se prepare li bi, menm pou ses lan kon lè la pritounè, pou lè pritounè chan ka, i se kom si se mwè l'absol l'absol lab, lab chèche, i bat la, i te nan jade. Mm -hmm. A ve di, ge defan mwou fèt la da, yo ba jom mwè, e, e, ma preyansan mwa vò, sa, pa selman rete nan nivou familial, non? sa rive nan l'etatou, ba se, De fwa moun yo gen titemperam an krab. Sin nou fwa mi ma ki sou pase, mse ti se, ou se fre, ou pase l bon. Mm -hmm. A Pas sou pase ya, wap e de lot yo, pi yo son titat yo. Evident. Me, de fwa gen de fwa mi yo parel kon sa nou. De fre yo, chak mari yo gen pitit, yon pa ple pitit lot finan van nou. Yo ap touye lou. Wap pale ekos sou yo, wap pale franses sou yo. avit mwa poze klerè ou. E jodi ya moun apat si goun seri de jod nan peyi da iti. Tout moun konen mral nan baye dene piwi. Oui? E yipat konsan nou makis. Mwen mgon tonton, gran tonton, tonton mamam. Misye mm -hmm. kon apwe klerè. Depi l yut a di maten, li sou takou piwit. Mm -hmm. Awe yon ekipa chwa klerè. Ouè. Ige pitit li ki nou yok, la sa mti moun pitim, dek anan, nan, nan set, huit an, menm degye lespou. Mh-mh. Mm Totoum sa, depi l'huit et du maten, mdoul getan sou, ase sa mba konen. Men, i ba fomi nou, kwey sa. E pi kounya la, pitit li marye, os Etats-Unis, e pi kounya la, pitit ge rezidans, i pral fil, ou li, kon kwa mba bagay yo. Wè. Ouais. Rezidans gran moun nou tombe. Epi nan deme, la ap genyen pou li kite Haiti. Ou konen, distans kote n rete ya, avek ayoport ou sel ouverti, anviron 3 et dan. Donk, yo ap leve bo nesoti an provins, 3 et di mate, disi pou 5 et, yo ap get anrive kwa de bouke, disi pou 6 si ay ap gete arrive e pot pou fe preparasyon, manje, preparer pi 10 ay vol la pou yo vole pou New York mm -hmm. nan mate biye bonè oh. hmm. rol gete tike gete achete tout bagay sou kontrol malet range li e ve la ale nan na galet la nou espas ou ale nan galet ou te gemache etc Puis, la li ve kote tout bas yo. Kole re. Mm -hmm. Deme maten, dizan, nou yok. Deme maten, dizan, nou yok. Deme maten, dizan, nou yok. Tout zan menye, a oh, mou chè, bon bagay. Woy, ou brale, ah, new, balge, Jansford, ah, oh, gassop, a nou brale gen janspon. Woy, gansop. Pabli yem nou, men nime opyem. A, nime opyem se yi. A, mi chè derele se za. E mou re. A, a, a. Se sa ou wale, wap mwen ken ouwi, se mi kompe wale, e mi se sa ou lò fè piti tse kon sa ouwi. M fye, m lò fè piti tse kon sa. M pa katon, e sak fè wè la, ma puse pa myo l'ekol. M pa nan yon se se mak yo, ma blende moun dayo, se fè yon vin moun deme. Deme matè dizè nou yo. Depi ya onzen as we, gremoun papon sel la tcholit, <laughs> ramoun pipi, gramoun poupou Tansyon jete gramoun a te mm Pia -hmm. preman la di sa leve Lenta atad oh. Yo pa manje gramoun Yo dejwe de gramoun Yo ka pa manjwe yo dejwe Yo ka pati pou manjwe Yo pa manjwe yo dejwe yo dejwe Ay uh... Like oui, Gamoun Baka Soti, Gamoun Chita son chaise. L'on passe, c'est mon gide qui fait manger. Bon, il y a six sons li pour lever, pour le mettre, pour le préparer. Il y a manger à la bouche, mais il n'y pas qu'à marcher trop. C'est son chaise, il chita, de pour passer. Elle à l'école, m'a dit Bonjour, tonton. Bonjour. Ça c'est il garde. Après ça, il y, y just chita a la sous galerie. Tout le monde a passé, il regarde regardé tout le monde. Il y a là. Pour chis casque. Seza, moun ri yotre mm -hmm. ba te, e ba chamal Nouyok la ka som. Da chambile Nouyok la. Gede il... moun la kapat si Markis, bon zon moun la bay, diyalogue se ma vou. E vi se reto reto ka we, un mesaj kom kon nye ge WhatsApp, lontan se wapen international ki monte. Kom ou mm. e la se entel, ou apan pa ou anou mpa lan nou, ou bi lou alman de pou li la kal, etel et pa lan nou, lte pat si. Telman moun malvete. yo malvekte. Yo malvekte ou man kèche. O! Moun yo malvekte nan ten. Moun bat ti problem, fèye, nan san sa. Ah! O! Moun bat ti problem, nan, gro problem. E, sa sa parete nan nivou familial, mdou lwi ve nan letan. Nan l'Etat la, mou apre isi, l'ot la, ou pa kon pou ki sa, bon, l'ot an de majori Michel Kidou, moun chen ou ta batay kon jovenel, se pou l'padjouen l'ajan pou l'kontinye, fe sal tap fe yo, kesyon kouran sa makout. Men se kwa l'istwa? L'Etat di loui, l'Etat di loui, men pou sa yo tap batay kon jovenel, basse si yo kite jovenel fe sa yo, yo menm sa yo ap gen pou yo fe. Mm -hmm. Ou ka kombran? Ou ka kompren, zaveti, moun nan la batay kontou, franschman wap chèche ou pakon poukisa. Gè defwa gèdè de moun ki ray ou makris. Ou jas men deme poukisa moun nan ray, moun pa wè poukisa nou. Defwa gèdè de politisyen, mabdous an apè iday di, gèdè ge politisyen gen ki gen problema seman avèk kon moun jis paskel bo bilèv. Awi, ah, oui. wè. Oui. Asè, yon di ket si moun sa kapab popile kon sa, talè la pren plas la. E, yon goun mouve mentalite. Imediatman ge detwa moun ki remon moun, yon ge ta djou ente lap vin kandida. Eske al ded ou lap kandida? E menm sil ta pral kandida tou, sa sa deranjou. Ou ge tan estomar kon neve, woy, ou ge ta chache tout dosye. Mense kandida. Bal pase sou li, la pase sou li, ete mnen sa, ekwesyon sa, la pase sou. Ha, moun chemi sa kandida, men. Sak pa se ki vel pa ka kandida. Eske kandida se selman form tèt ou selman li ka pran, li pa ka pran form tèt pa, li pa haisyen tout. Sa son, sa son go problem liye nan sosyete ya. <laughs> e mwen se yon anpi go ple wap man yon la. E kompote man sa, ki haisyen genyen, ki yon pa vle wè lot a pogresi. E yon, en menm tan nou sezi nou eseyi tasa pe yayi. Donc, e mandem ki kotey, On paye car on est progrès avec un tel comportement. Et côté monnaie là, deux monnaies habitaient même côté, y a pas qu'à faire même business. Si monnaie y a pas qu'à bien, comme si deux et famille sérieux y a pas qu'à bien, comme c'est si bon bien non, y a pas qu'à aider l'autre à avancer. Marcus, nous qu'on est dans un ben business la, ça que fait mal. Nous tout d'un <coughs> a pas <coughs> bien fait dire il y c'est pas bien fait Nous tout a fait salope là dedans. Mm. Koutmajik ap bay la Mwen sa ma, mne ble diyan Koutmajik ap bay la, non la? Koman te ka kompren pou moun fe Plis pase 25 ap fe pate devan lise Koman lise sa re le kon lise petio E pou bon matel vin te mwanyel Te met mwen te fe kal la dan Koman kompren sa Par lon ton la mgon zan mi Ay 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 Alon mwon e ke bianveli ki konti konti fe cheve mm -hmm. A peti yon vil Mwen se mwen te pe E pi, gwen bon matenman nan kwafe, an pa wey misye. Man depoli, nan yo di yo pa wey misye tou. E kamara ki kon fè cheve bon kote, nan kwafe, an kouafè, a, di yo pa wey misye. Ba man de tou explikasyon, m di se, chwa zyon lot nen kwa fè cheve. M kontinyo ale plizye fèm ba jen wey misye. M di ket, finalman, swa so misye gwen problem, ou bien, misye pati. Se nan moun moun bayden nan la, m ou imagine m ke misye pati. On bon matin, moun pa bon matin, moun apremidzi pito, moun kwa zemise nan kwe peti son villa epi mwen wow. di mwen se sak pa se pa mba waw. Mwen se di mwen chè wè, bon mdjou. E si mbat kite kwa fe ya, se so mta avek le isi, ou mwen mde moun. Mwen se di mwen kwa mbon lòl rive, la fè chevon moun nirete l pa wè. Ki ba wanyen. Mise di, l panse ke bon, i pa we agon a son problem, mwen ba, e li gini oui, bon, e, li. Mise di, le gangou, le gangou, e pi tat la <laughs> bi vir. Ya bi vir. Mise di, li wotou yon lakali lwe lwe. Mise di, non men, se, ba e sa li manke, ba bo man ti, si, lè mi sa vek si ke ba e sa, nan mouman la vek si ke mwen bat wak wen. Fon mwen etan wen. Bat wak wen vre nou, mwen ki si ba bat wen. Bat wak wen. Mwen ge re son wen. Mise di, oui. mwen chèr,

Ebi li rete pon an la fèche vi an kol pa wè an kon. An gòm blèm. Se di bon la gòm, go, vremen an gòm blèm. Ebi, lèp, misè fè mèm jès la, an kol mande nè gyo pou yon menyen la karye, an kol misè retounen lè fon ti kouche, li ben yen, li wè. Moun an mè jè di, bon, e, ou konen a isè yon pap pa mèl piè nan de dlo, debi ou lè djou sa fò mèl piè nan dlo, dja rade sa lè gen. O, debi ou, ou, ou lè piè nan dlo, e, a isè nou yon kon san apè, pa lè kriz nan bralè. Koton, kont Mouri. Je dis comment ça Je dis, ah, mon cher. Et parce ce qu'on Et parce ce qu'on Je dis, pas ouais que dès que Pablo continue à faire chez l'autre bois. Je dis, pas connaît, mais négo c'est bon, zombie, il n'y a pas de problème à Je dis, eh bien, est-ce qu'on n'est pas fort Je dis, bon, pas ne connais mais grand pile client, c'est vrai, mais tout n'est qu'un client. Je dis, non, non. Et Gouran dit, monsieur, ouais, soup à qui te crois faire ça, mourir. Et c'est pas que non, c'est mouru, mouru. Quitter, quoi faire ça? Allons-nous, à quoi faire? Dieu dit, que tout pas retourner notre bois encore. Et pas seulement quoi faire, non, je vais Je faire cheveux net. Je vais faire cheveux net, qu'on Pour monsieur cheveux pour vous, c'est soit comme ou okay. bien l'a Koum mwen se e ki prote. E mèm sou an ek fò pou fò. E pati mwen fèchevè. Mwen apou liyè. Koum mwen se e ki prote. E mèm sou an ek fò pou fò. E mèm sou an ek fò pou fò. Mèm si l pa tro fò, mè gen mwen se nan men li a premi fèchevè. A y si, mwen akopon ba e sa. Donk, an kwa fey ki gen plizye moun nan an kat, ne chak neg ap feti kwa bayo, men de fey ki gwen an ekipi fò, neg ou deside ap roti gen neg an an kwa fey a. Donk, si mis yo de persiste, el ta ale yon troazem fò, gele mse tap tou moun yon. Mè yo de ka, el yo a doutou yon mse. Tou moun yon? Mè, bon mtou la, bon mtou bon, bon, biye ma küs. Ou mm? posè ba, ba, ba bechop sa bechop avanse, i pap chom avanse. Pap chom avanse. E pa ma di chok. I pap chom avanse. Pas se sinon lot peyi, yo ap chèche moun ki gen talan, moun ki ka fon bagay ekstra ordine pou yo met devan. Asan ko pren sa mzou la? Non. Mm. Yo ap chèche moun ki gen talan, moun ki gon kapasite ke tout lot bagay, pou yo met devan nan institisyon sa. Pou atire plus moun, se vre gen lot moun. Non mm. es pas ki gon studio nan lot peyi, go moun ki... konfezon, lote de lap dizay, ni dizay zonk, bon bagay, mwa! Ebyen, eh ki sak pase? Se moun sa wapwe, yo batay, yo baliti augmentation, an kade moun nan, baliti avantaj, et cetera, pou kapap de plus moun ki vini pase. Tout otan bay pi mon servis, se tout otan, E diye moun ki ale yo pral di, makon sak pase mou friz makus e gade kwa mou kapabe se rekodik ti. Tout o tan wale ou bay bon servis, e me se tout o tan, moun ap vini, moun ap vini pran servis. Biznis wap avanse karima. Ap vinge plus kliyan, wap fe plus progre. Me la ke ou nan espase la. E pi, Sa ki fò pa vle wèl. E mi sou bisnis medziok. Ou nou mbral gen. Basè nou tout apre ta mèm nivou wè. Wè. Ape jèm gò avansman. Bisnis mm -hmm. apre te lal pa pa avansè. Pa gen challenge. Pa gò kenè fò kap fèt. A ah, wè. Oui. Se sa ki fò wè. Dema chan batè mabaw makis. Mm -hmm. Dema chan batè apvan nan sekte. Nan lot pe yò. Ki fsi apvan pou lè. Gon lot kapvan menm pou li sa ankon. Defo wap gade wap wa pou li wap menm jan. Men son kesyon de prezentasyon. Oui. Son kesyon de sos. Ingredyant. Efektiveman. Men se toujou pou. Exact. Men se toujou pou l gason. Mm -hmm. Men. Youn bab gale si me ti poud poud lot, gade nou fe makat. Mpanyen ba rekon sa. Kompetisyon an se ki sa, se ki eska bayi pi bon servis. Se ki eski be, ki ge pi bon kostome servis. Mm -hmm. sa, se sa, ki, ki eski ki me... miye prezante, se sak kompetisyon an. Tout moun apvan. Men nou peyi da iti, sa apvan pate, lot la apvan pate. Premye salge pou l'fe, nan espas kot lot lot lap vin ya pa doma ki, si levon gwo pil poupou l mette nan espas la. Wap mette poupou nan pate ya tou. Mm -hmm. Koun ya la, le, ou e sa pa mache, ou al batay, ou al kay gangang, ou monton l ajan pot bali. Pou lave mel, pou l kite espas la ba ou. Lel kite espas la ba ou, se pa pi bon pate wap fe. Non. Mm -hmm. Ou kontre pate ya vin, pi sal. Lou il la, pi sal. Pase ge plis moun kap fe deman pa gen pa gen nesesite pou chanje lwil la. Lwil la vin pi sal. Farin na plen tibet la nan. Bagay la si. Pase farin na defal kon domi. I si. Ou sa mdou la. Aran sowa san la ve. Nap fe mal pou ap te bay moun manje. Ou ka kompran? Pou ki sa? Se gon moun ki pi fo nan espas la makis. Le ou soti nan babè chob sa. Pa vre? Mm -hmm. Lo kon moun ki ti, yo men, a, ah, chasou byen chita wik, koto fechevo, nan tel baben chok wimen, oui, libra lel pou al fechevi la. Dok, san ke yo pa peyo, ou son promosyon fe. Mm -hmm. Komprende bi? Le lot la, le tou yo ba li bon servis, me pa blye. Tout moun kon fecheve, men kon lot li men, se dwell do en a domen, sou oui. talan oh, oh. gen gaden, pou l dizay tet, Ouais. Ouais, ça me dit là. Gay moun c'est apprendre, à l'apprendre, mais gay lui-même qui tout fait avec sens. Là. plus là l'apprendre, ça veut dire li vient développer une capacité qui plus passe toute l'autre qui yon. Bah oui. là pi facile pour lui tellement il hein? Ah mon cher, gonjan, gonjan qui babla tchap tchap, gonjan ou fait bab gaser, me remen en peine. Depuis moi, m'a mm -hmm. besoin de dire comment Marquis. Allez, ou elle fait me tomber. On dit <laughs> ça. <là. laughs> Ay, hey, men, lè nou tout mèm jan. E se sa ka pase nan tèt peyi ya. Nou tout mèm jan. Nou youn pa karele sou lot. Pa gomoun go ki ka pran devan. Nou tout vole. Nou tout se kwa anpi. Kwa moun te ka kompren pou rive nan bat leta ou di ou pap vole. E eh bi, sa ki pase se ou ya baykout pout pou kite espas la. Men <laughs> se kwa l'istwa? Fa nou tout mèm jan. Fa nou tout semblé. Depi yo wanyo di, amen yo. Nous toutes semblons, nous toutes à faire même bagage. pays n'est pas fait comme ça. Pour qui ça ait d'autres pays, il faut chercher les gens qui ont des talents. Il faut encadrer des gens qui ont des talents. C'est parce qu'il y a besoin eh pour que les pays, dans tous sens, le monde entier après, c'est au même qui bon griner dans la caillou ouais. si Pour qui ne pas jamais suspend dans les gens. Comment tu ce ma question pour l'école et eh puis ou une capacité ou premier Et puis, le professeur a dit pas à comme ça. pa prete moun livou nou mè si ya si bitit sa ten alot peyi li tap lè ou sak pase li paka li paka ou e ou nan peyi da iti se pati de sa li nou pagey nou se pati kap wala moun nou pagey mè kouna la se ki kapasi ten devlopè pouke nou akadre moun sa yo pou yo avanse pagey sa e wè pon wap di sa sa arrive an pilen la polis E Debe nè a chwazi fè bon polisè, sa wotou yel, ou bi wotransferè l'on kote pou l'pou kont li. Eksatèman. E, ou, bon, mè mè mba, wopaka lè moun sou aparense pòs ki wot zi l'abili nè fè pa lè mwan, mm -hmm. mè pa wot konèt mwan nan pa jan l'abili etou. Wap mwen konsey de polisè, wè lè plus ou mwen pare tre semponti jan raz, anpil fwa se nan korupsyon l'bav lè rentre. Wap mwen konsey de polisè avou e... an sa gale pou kont li yon komisaria. An pi fason bon gen boli, se wik pa desi de melange avek nek kap fek obisyo. Souvan se sa pase, si pou vo le a fos soukou, fos fo, fo, an le fos dan devan an poto pres, mba di pa gen bon gen nou. Mm -hmm. Me gade bien pou an an vil profesyon nan zon sa wes ou, ou kontan de bandi ap firaye la nou. Ou kontre ou a polisi a arrive, mwen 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 kon souvyon, yo, yo familiarize ansanman vek populasyon, et cetera, se moun ki pose. Koman dek an mwen yon e la, on dire se pa chef an konon, se pe yon zan kap vive ansanman. Se kon, di gen, de, ge de bagay, bon, zanmi, avon lente polisi, men kounen baron ti de joun, zanmi, basi ba preman zanmi a polisi, mm -hmm. e, an jelon ke nou leve men kote, mwen jelè zim, de bagay, jelè zim, mwen sa, ke pou yon bagay lan se ke, e, wapou an polisi Pi alèz pou l'fonksyonè an provins kote k pa yon trope polisè pa bo kote li, ki wèl nan pou ou prensyonè la fonksyonè a polisè pare li. Nan pou po man ou prensyonè la an ti pou ou may ou manje neg la ou byon piye geneg la. Wè? Gan pi l'polisè ki inspeksyon jeneral e sanksyonè par rapport avè kon aksyon l'komet, se polisè pare li k piye jil. Gan pi l'polisè k mounri, se polisè pare li k fè manjil. Ouwi? E jè lè di moun lè de zè bambi, jè di moun wè, gwen kote nrive la, polisye plus pè polisye pare yo ke bandi. Sa te vreman touche Men, m. Mè, m finipan komprenn gen lè se yon realite li. Polisye plus pè polisye pare li ke bandi. Telman polisye fè ou manje polisye pare yo, do. Mwen bagade l selman term de polise, mwen gade komon problem ki gen an dan sosyete a menm. E ki nan tout domen, ki, ki si maye nan tout kous, pote nou prezante menm kompote man. E gen mwen ki te, bon, ba la telman lwen, gen de kominote, si mwen montre menm kompote man. E men bagade la, Makis. E lot pe yo, se baske te deja gen l wakapken ben men tap felwi. Oui? Pardon, mwen oblije di. Se baske gen prensip wè. Oui? Yo pap jwa avè nou men dap fè lou. Oui. Koman <coughs> ou vle pou neglap jwe foutbol an lò, fol tou jougou, on, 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 on pou ban nan nou. Oui. La plas potè si bia. Oui. En 2020. En 2020 an kon. Yo pa se dek an pou yo geta depozon bagay. Ou dek de an. Moun kon sa k fè mal maki. Sou tek a fè tout si magri. Me fè mwen bon alè nan kompetisyon internasyonal yo nou batou avè men mal potè sa yo. Nou pa jèm genye. Sans question d'entraînement de lié, l'autre qui a le terrain, l'autre le bataille, il a fait plusieurs mois pour entraîner. L'autre qui a la pris le courir, ce n'est pas, pas réciter la ton et puis vous quittez Paul pour le courir, non. C'est oui. entraînement, c'est chaque jour gym Jim l'a entraîné. Exactement. Même fini par comprendre que pile fois nous avons gen des de comportement sérieux. C'est pour nous à l'aise dans la paresse, à l'aise dans l'incompétence. Bon, il ne pas décider de faire. Parce que chaque fois, l'autre la paye est... Mm -hmm. li fèr nan vi fèri fò, e se san bav li fèr, se fèri fò wè. Chak lè wè, kom si lot la leve a 6 wè, e, li gèzè nan travè li, li fò wè leve bonè, ou moun bav leve bonè, pou an nan travè wè. Ou kon sa yo do lè kon sa, hein? ap vin prepoz pi bon wè, ou kap chanje pe yè, fòk gò moun ki prepoz moun pou chanje sityasyon. E ou kon sa kben la, padè tout tèt lè sa yo ap fèt la, Marcus. nou sou dejen nou naptan jèzu voyon sove pour venir délivrer les pays Je Je madame ma qui les pays m'a connait Jésus même tellement pas de travail pour le faire pour travailler le ciel pour le faire m'pas quoi il t'a j'me vojer m'pas quoi voir les anges là encore pour venir sauver madame qui ça vient sauver à tout m'pas connait donc dis, a son réalité chaque jour qu'app nous nous mais nous refusé nous refusé prendre responsabilité donc l'autre là c'est policier il volé. pa dal nan volè ya, bon, an, an, an bolot ekzamp ki si klè, operasyon ap fèt, ki yas ki informè gang nan, me kote la polis ap pase, me kote la polis ap pase, mwen ke informè, sitwanyon ke informè, diè kwa yon moun ka planifi operasyon ankon, mm -hmm. nok, ki krasè sa, e defwa, lor sa fèt la, se pou li kap ap bon grad, oui? defwa, lot la chef polis, ou bien lot la se responsab komisaryan an espas la, li di ket fòm fòm jan pou m'passe nan plasen tel. Pwè nan operasyon, yo, yo, yo fè operasyon malpasse, li mèmi te ka pran grad pou jiska skèl vin responsab nan komisaryal di, e, e trop tan. Si m'fè fizye l pito, m'aprive pi rapid. Kwa moun te ka kompran nan operasyon ki te fèt gravin, e lè sa, e babekyout ap ral tout transformé apre operasyon sa, rap lò makus, goun polisyè ka pe eksplike. Yo te... Propose l pou l reintegre nan la polis anko. Mm -hmm. Me, kon responsab ki di wap fizye entel pou mwen tel komise. Dok koun ya la, lè lal fizye chef sa, se pou l li menmite kavine, remplace chef la. Oui. Mm -hmm. Koubran bi? Eske la gen kesyon anseman vek mener operasyon, grade, etc. Li pa bichan mka fet nan normal. La polis sa gan eh pil pou blèm. Ne sa sa. Ne bati pou blèm. Ou soje danye mam dabdou, pou gen vet sing, sin reta 30, nou konen sa se 30. 30! Tout moun wase 30. Oui. Ha il a verite a 10. Verite a 10. Ou sot si nan anvi ou an 20 000 polisye pou wate 30 kampe kombo. Mm. Non. Yu, vou, yu, 30, non. Konon ge 30. Sa se vro konon ge 30, Makis. Ase la pa gebe kache lombri. Gon profe sekte kon lè samte nan devyem pase nan 8e bat ge profe se matematik. Men, ou konon pi ti, nan klasi ta wap dekaj yo. A pa m dekonde demdou nan matematik. Sa se si pa pa m sete profese. Mm -hmm. E bi konya la, defo al kon voe, nou bal nan examen evyem. Defo al voe kek elev sou table bou rezoud fraksyon ansama vek. Mwen, e lesa wak al fe fasa ansama vek fraksyon, dezen koni. Ha, wajan ti bay sa? Dezen koni. Wap tire x tire y, piru piru yoban m katombe. Oui, ekwasyon a dezen koni. Ha, ekwasyon a dezen koni. Ekwasyon, pardon, ekwasyon. Ebyè koun ya la, fre pa mwen, lote de ou voye lote levi sou tablo, ou fise a di yo blok sou paye. E ou baka fe egzesis la. Te strik. Le ou do blok sou paye, batima yi biti. Abè di mè mi yon lèl ap desen, epi l panse se son lot blok ki pre al desen, epi l choup l antre. Blok sou paye. Son mouvman blok sou paye kap fet nan pe. En bas, pas bon, base là, pa bon. bah. e pa ba okay, mm -hmm. pas bon, c'est pas il bas. Et tant que je mets le bloc, ça passe. C'est effondré, n'a pas effondré. Pas aucun avancement qui est capable de faire. Si nous ne pas dire, ok, on prend conscience pour nous la base là. Donc, n'a pas formé policier, n'a pas mis sous police qui est là déjà. Pas jamais vétérinaire qui fait en bas à manger, en bas à des poils pas qu'à supporter ça qui en l'air. Et tout autant, en bas, pas bon, ou à mettre poil en l'air. Parce que la vie est plus compliquée, oui. C'est grave la vie. parce que si on ba pas bon Marcus si je continue à mettre etage m'a vinn ensemble avec des corps spécialisés c'est base là pou kemé si mm -hmm. base là pa ka kemé base là pa bon c'est la vérité messie si je connais m'a faire vetting vetting 30 policiers 30 policiers Je connais 30 30 bon grain 30 qui gien capacité 30 grande qui compter sou yo 30 grande me OK je vais former l'autre pour m'a gien plus mais konnen m'a 30 c'est la vérité 30 bon grain mais pour ouais. me... 4, 5, 6, 7, 10 000. Et puis, quand vous commissariat. devant le de Et le peuple, nous déjà connaissons est 75 000 pour, pour passer. Et ça va aller Est-ce sécurité Non, pas d'accord que nous avons notre réalité. Depuis tantôt 10 ans, nous avons notre réalité. sur l'autre Haïti. Et que ces policiers, que n'importe qui, sont professionnels. Bas se fok gen, fok ou adapte ou avèk nouvel realite sa. Ou la polis <sighs> lan? E apre vet, sin fin fet, fok ou ta mm -hmm. fè de formasyon pou negyo, pou di negyo goun lout realite la, men koman pou adapte ou avèl. Eksatèm. Pasè ke e, e, nou pa ka formasyon dap ban 90 la, elina ba la polis la la an 2024. Mm -hmm. I va fè sa. Yo di a fòn chwa zik ki polis nap fè, an fonksyon de ki realite gen devan konteks la jans a yi la. Mm -hmm. Nou goun batay pou nou fè kont banditis, nou gen debatay pou nou fè kont e, e, de korompu, faut que nous, vraiment, améliorer formation na la formation la police et l'adaptions avec le besoin qu'elle a dans le moment. Intéressant. C'est extrêmement important. Bon, mm -hmm. moi, il faut qu'on dise 30, mais il faut que nous comprenions que ce n'est pas 30, qu'on veut. pas 30 de dire 10, non. Mais ça, c'est qu'on 1000. Oui, c'est 1000, nous, bon, <laughs> <C 'est simple>. <laughs> <laughs> Awe, bon oui. Mais voilà, c'est que même dans 1000, c'est 1000. C'est 1000, nous, bon. Mais il y a tellement de policiers qui sont en détachement. Il y a tellement de policiers qui sont en détachement. pardon si m di sa, m ba di tout, m ba generalize ka. M, mm. m aki yese. M aki yese. Aki yese. Ok, nan detachman, aki yese. Akon neg nan le site, nan KCBNC. Akyon neg l'internasyonal sanksyone nan gang. M aki yese. M, m kompren. Ou a Samdoula, pou zan m arrive Jwen ba di ya. Se pa li menm fosseman ka potel. Me se moun kap sekirize la la bay li potel. Aki moun. A moun ke eh, ki ge gro bizis nan peyi da iti yo sanksyone kap fe trafik. Zanm trafik bal nan peyi ya. Mdoute f... Bon. E... Petet si yo ken be yo yo korije yo mkadi yo ka pratikal konsyase men. Mwakis ki tem zon bagay. Wad wak dile? Nan dile la pou moun re. e difisil pou le chanji. Pase, goun nivou la jan e glate kon fè, se leve mate la 3 milyon geta vin jwen ni, pa gan yon kou kal fè la l fon ti boutik pou la koupa an sop ou l fè di gout sou mak la. Mange mm -hmm. magay kon sa. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito na bra pa pa bodje, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.